Bonjou a tout ayisyen ki gade m nan emisyon sa. Envitasyon sa a se pou ou ki pa konn kote pou ou ale pou rezoud tout pwoblèm ou vin fè fas a. Nou menm ki te nan kay mistè, nan sèvis Ginen, ou te kòmanse kòm yon bòsal, ou te fè kanzouwo, kanzouwe. E pandan yon senmenn ou te rete nan yon fo, e apre tout bagay sa yo ou te marye ak lwa. E menm si sa lavi ou mache mal, ou se yon moun ki tank ou eseye avanse, lavi ou fè bak. Ou menm ki sèvi lwa bitasyon, lwa fanmi, lwa eritaj, nan lakou, nan abitasyon pa w, ou bay lwa manje. Toujou ou se yon sèvitè. E lavi ou fè bak plis ak plis, ou gen yon doulè nan kò pa w ki pa t gen okenn medikaman ki pote yon rezilta. Ou se yon kalite moun ki ou gen pwoblèm nan vant pa w. Ou se yon kalite moun ki lavi w, tout chemen ou te fèmen. Petèt ou se yon moun ki ou pè lougawou pa rapò timoun ou yo. Toujou lavi w se ou mache nan soufrans, ou pa dòmi byen, ou te pèdi somèy. Envitasyon sa a se egzatèman pou ou, nou menm ki vodouyizan, nou menm ki katolik, nou menm ki kretyen, nou menm ki gen relijyon, nou menm ki pa gen relijyon, nou tout ki mache, ki tonbe viktim kèk travay maji. Si ou vini nan adrès m ap mete nan videyo sa a, e si ou pa resevwa okenn sin, okenn rezilta, ou pa bezwen tounen la ankò. E mwen di ou konsa paske m gen lasirans ke apre ou vini la nan adrès m mete nan videyo sa a, ou ap resevwa yon sin, yon rezilta ke ou pa t janm resevwa l. E ou ap reyalize sou vrè pouvwa ki vrèman pote rezilta reyèl.